Bondye. M rele Dudley wi, Dudley di m tèt li ap fè l mal. Epi Dudley kanpe avèk fanm li kare l ba yon lari ankò wi, tankou se yon moun. Yo! Yo, ki kòman yo la? Wè, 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 wè tenten sa w fè m nan? Ki tenten m fè w Dudley? Wè grimas sa w fè m nan? Ki tenten m fè w? Ou sonje m te kite w nan bagay sa deja, ou vin fè ti kriye. M te tounen avè w. Sa k pase w la? Yo, m pa nan afè, w ap m te dwe ap di yo, m pa nan afè cheri avè w. M pa nan afè cheri avè w. Poukisa w pa di m, poukisa w pa di m ke w ap sòti olye te bon m te di m ke tèt fè mal? Ou sonje m te kite w pou bagay sa deja? Si w te di m e sòti w ap sòti, m t ap pase, m pa t ap okipe w non. Tout fanm gen, e ou menm k ap, e ou menm sèlman k remèt mwen vye grimas sa e menm. E ou menm sèlman k remèt mwen vye grimas sa. Aprè sa m di w ap pale a la gen toujou. Mwen m di w tout fanm pase, se ou k remèt mwen vye grimas sa. An, ou pase. Se ou k remèt mwen vye grimas sa. Ki moun w ap di? Sa k ap pran w la? Sa k ap pase w la? Ou se byen kyès ki Benka a, Dudley? Kyès ki se Benka a machin? E m pa timoun ou pa rele sou tèt mwen konsa. Frè m te ye, pa frè m te ye, ou wè m ap pale avèk yon moun, ou pa ni frè m, ou pa ni papa m, ou se fanm m konn ou konn monte a. Ou tande sa m di w lan? M gen dwa sou ou, m gen dwa pou m rele w nenpòt kote m wè Dudley. Pa fè m bagay konsa, ou se nonm mwen. M gen dwa sou ou tande. Twò alèz ou twò alèz? Twò alèz m twò alèz kisa? Twò alèz ou twò alèz? Twò alèz m twò alèz kisa? Ou te konn moute devan machin m ap fout ou dèyè a, twò alèz ou twò alèz? Twò alèz ou te Si e sèlman si w ba yon lòt moun kondwi pou chita dèyè avèk mwen. Twò alèz ou twò alèz? Kat. Ou tande sa m di w lan? M sezi pou ou wi menn. M sezi pou ou wi. M pa nan fè. M ap pran nou la enposib. Ou sipoze genyen m sèl Dudley. M sipoze genyen w sèl. M pap pataje w e sa m di w. M pa pataje moun m renmen. Fòk ou konprann sa. Kounye a w ap mache ban m tout moun nèt ou kwaze sou wout ou oblije ban mwen kòm matlòt. Ou wè mwen sa m ta fè w ye. Sa pa fè m Dudley. Ou wè sa m ta fè w. Kisa w anvi fè m? Kisa w anvi fè m? Ou malelve. Ou malelve. Ou wè m ap pale avèk yon moun kèlkeswa fason an. Kisa w te di m? Ou moun ta pase ou ta di, enben Dòd m bezwen w wi. Wi ge pou yo ka konnen w gen nèg. Pou yo ka fucking konnen w gen nèg. Bon lòt semèn nan e la m pral make non w nan fwon m. Ya nan fwon w. Nan fwon m pral make l cheri. E m ap mete foto w la nenpòt fanm ki wè l depi wè w pa pwoche. Ou m rele w, jan w pale ou fè ti vwa w fennen fennen pou fè m konnen ke ou gen tèt fè mal ou M granmoun wi, m granmoun. Ou granmoun kisa? E pa anba m la Dòdli. E pa anba m la ou granmoun nan tande. Ey, ou konn ki konbyen jèn fanm pase la? Se e ou pi ou pi gen chans, ou pi tapajè. Sonje m di w depi lè w ap koze avè m m di w pase w pa enterese m. La se pati pa m nan. M ap jere l jan pou m jere l. Pati pa w la. Pa janm di ke w p ap gen yon lòt fanm non Dòdli. Pati pa w la. Dòdli. Ok, si tou anvan m soti nan lakou la, si m di w m kite avè w, sa w ap fè? Ou manti, ou pa ka kite m konsa ankò. Ou gen pitit nan vant, ou gen pitit nan vant ou pou mwen. Ou pa janm konnen Dòdli, ou pa ka kite m konsa ankò. Ou gen pitit avè m? M pa ka kite w konsa. E ti kriye, ti kriye w ye. Ti kriye kisa? Ti kriye w ye. Ti kriye. M te kite w la, ou te fè w malèlve, m te kite w la. E te di, m pa fè anyen ke, m pa fè. Yo, poukisa w oblije ou kon ti kriye? E tout tan ou fè menm grimas sa. Ou pa wè lè m toujou ap pale avè w se manmi cheri, ou pa wè se yo, paske ou malèlve menn. Ou malèlve. Epi sou lè sa m pral fè w sispann avèk yo w lan wi. Fò kite malèlve sa. Tande kòman m maledve a. Ou pa swe m ap pale a demwazèl la. Ou te ka pase, ou te ka salye. Ou te ka vin blame m aprè. Ou te ka vin blame m aprè. Ou maledve. Aprè konbyen minit m fin pale avèk ou, ou fè m konnen ke w gen tèt fè mal. Ou maledve m di w. Ou konn konbyen tan m gen. Ou te ka wè m ap pale a demwazèl la. Dòdli m kanpe m ap swiv ou lontan kote w ap sipliye demwazèl la wi. Li di l pa renmen w kite l al an repo. M pa sifi pou ou. Li di l pa renmen m. Ou tounen nan bagay fè fèzè la ankò? Ou chonje se yon bagay fè fèzè sa ki te fè m kite avè w? Sa k pase la Dòdli? Moun nan di l pa bezwen, li pa bezwen nèg Dòd. Ou te tande m t ap lage men m. Ou te tande l t ap pale avè m. Poukisa w fè manti a? Diskisyon p ap mennen nou pyès kote cheri. Pa kole avèk Bebe, diskisyon p ap mennen nou pyès kote. Bebe ok. Ok cheri. Wouch. Dòd, sa k pase la? Aka ret nan ou menm. Ret nan ou menm. Aka, on lòt moun. Dudley! Dudley! Aka, ou pa, Aka, se kòmsi lè ki Aka, ou pa konnen m gon kouzin mwen k rele Aka? Ou pa konnen m gon kouzin mwen k rele Aka? E konsa l toujou ap anmède m? E ban m di w byen, m pa gen pwoblèm non. W ap mande matmwazèl la eskiz menm. Yep. W ap mande l eskiz. Oh! Odyo! W ap mande l eskiz. Kòman m ap mande l eskiz nan? Poukisa? Kisa m te, m te joure l? Kisa m te fè l? Ou fè maledve. Ou fè maledve. Ki maledve m fè? M wè mari m ap pale avèk yon moun. Mari w, m antre legliz avè w? M antre legliz avè w, mari w la? Tande sa k ap pase w la? Sa k ap pran w la? Ok, mwen menm pa. Ok, ok, tande, tande. Lè m te wè w te kanpe ap pale a ti John nan, kisa m te fè? Dòd. Lè pa sa, lè m te wè w te kanpe ap pale a ti John, kisa m te fè? M pase m wè w ap pale avèk ti John. M di mesye dam nou la, ti John di a nou la bay, ti John di a men mèt ou. Vwala, li konnen m gen mèt. Apre lè l wè m. Apre lè ti. Poukisa tou menm ou pa ka di demwazèl la men mèt mwen tou? Ok ou wè m t ap pale a ti John li di men mèt ou. E ou menm tou poukisa ou pa ka di demwazèl la men mèt mwen? M te ka, ban m ba w. Wè si w te byen aji, ou te pase kòman nou ye la bay bay dòd ou kanpe. La m t ap jennen pou m pa swiv ou. Bebe, bebe plizyè fwa m di w sa. Zen pa mennen relasyon non. Dyaloge. Fò kite. Ou tande sa m di w la? Aprann pale avèk moun. Dodly, fò kite mòd bourik ou an tou, e pa ankò fanm renmen w. M ap fè tenten deyò la pou w ap fè m sa non. Ki moun ki bourik la? Mòd sa w ap achte a m pa konn kote w bare avèk li. Sanble paske w wè m renmen w anpil la. Ou pa bezwen renmen m ankò. An e poutèt sa w ap fè sa la? Ou pa bezwen renmen m ankò. Dodly! M di w pa bezwen renmen m ankò. Sa k ap pase l konsa la? Nou menm gason nou gen yon defo konsa. Ou wè w ap pran pòz ou la, kite mwen menm ta fè sa demen si Dye vle la w ap gen gwo pwoblèm nan lavi w. Bon m ap pale avèk moun nan wi l monte sou mwen. Okontrè mwen ki ta pou pi fache Dodly pi fache pase m. E mwen menm tou sa k pase m la? Dodly sèl mwen ki gen kòm gason? Oubyen twò dous Dodly twò dous ki fè m chita nan dèyè l la Dodly ap imilye m, ap fè m nenpòt bagay la. Wè w menm? Fò gen gwo depo apa wi. Fò gen ni gwo do ni ase. Wè w m pap kapab a manzè. Fò gen tout afè apa. Sa vle di yo sipoze wè m gwo de pou sa m di a la? Non fò gen gwo depo apa. Non ti ka. Ou gen grenn pase melon. An wap pran defans Dodly sa vle di mwen menm kap fè manti? M pa konn bagay wap pale a. An men bon se kounya m sot viv li la m kenbe dèyè m nan men m vin esplike w kounya wap di m konsa map fè frèz. Si w kenbe dèyè w nan men pou vin di m sa w vin di m nan la pandan se tan li pa menm verite ti ka w gen nan men w. Ou gen nan manch wi. Men an verite. E pa pou w menm. Dodly te avèk Benka lontan sa l kite l. Men si nèg la te bon pou li se nòmal pou l mande l tounen e pa sa m te di w. Kiyès ki pa ta renmen pran yon kou nan kleren an pitit? M pa bezwen bwè nan boutèy sa. Non, se ou k ap mèt boutèy la. Non, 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 m pa bezwen bwè nan boutèy sa. Ti ka pitit, pa chaje tèt ou tande pitit. Si se boutèy sa pou m vini pou m pran yon kou pou m sou, m pa bezwen bwè. M tou kite tafyatè depi jodi a tande. Si w te konnen m te tafyatè m kite. Oh! E mwen k ap ret nan bwè kleren an pou kò m? Non, mwen te ret nan bwè kleren an. Kounye a la ou nan ti relasyon trankilman. Kòmsi lè w ap pale m, ou konn santi m jalou? Hein? Èske w wè m nan nesesite nèg ki fè w bezwen lage Dodly nan kòsaj mwen an? Ki fè w bezwen antere m avèk Dodly a vin fè Bianca vin de jan Bianca renmen fè zen mwen menm m pral fè Bianca N ap gouye anba l tou bebe, pa di sa. Non cheri, genlè Ebyen Ou konnen m p ap kite w nan batay la pou kò w. Ou p ap kite m nan batay la pou kò m? Ebyen m poko prè pou m fè batay sa tande. Ti ka al fout kouche pou dòmi tande pou fè bon rèv. M sezi vre ou genlè panse blag m ap fè. Mwen malgre m ap ri a m gen bon sezisman nan kò m wi. Sa w gen w sezi a? Te kwè w pa te bezwen nèg la. M pa bezwen, m pa ka fè manti. Ou pa bezwen depi w ap sezi, sa w gen w ap sezi a. Ban m di w ti koze. Ou gon bon je chèch nan kò w wi ti ka. E pa pyès je chèch. Ou gon bon je chèch nan kò w. Non m pa je chèch. Yo la y ap koze avè w ou chita la w ap fè enteresant kou w wè l nan men yon lòt fanm w ap vin kouri vini w ap vin dèfè w ap vin kenbe mouda w nan men w ap vin pote m plent. E pa je chèch w ap fè la. Ou renmen l pran l ou fini avè l. Oh. Ti ka ale non. Ou mèt ale. M prale menm wi. Ou mèt ale ti ka. M panse se mwen, m panse w te zanmi m wi, mwen ki zanmi w ou pa zanmi m. M pa renmen mòd manzè a non. Non m panse mwen, m panse w te zanmi m wi ou pa zanmi m non. Ou mèt ale ti ka. Mwen ki zanmi w. Ou mèt ale. Wè, wè pwochènman ou vin pale m de Dodly ankò m ap fè gwo zen avè w, m ap gate zanmi avè w tande. E pou w bat mwen. M ap bat ou vre wi. Gwo kou ankò m ap ba w wi. Bon m sezi konsa. Men Dodly sa pa wont li menm avèk Bianca l la. E mwen pou Bianca te jwenn. Mwen pou l te jwenn wi. E pa fòt li non, li wè Carine twò dousman. Carine ki twò dousman. Poukisa e pat mwen Dodly t ap koze avè m, te fè Bianca vale yon grenn dan nan djòl li. Mwen Bianca toujou ap pran pòz se frekan l frekan. Fò m jwenn ak Dodly wi an jwètman konsa. Humm. Zen an twòp nan men m. Carine ap wè m pa renmen l vre wi. Onè! Onè! Ki moun sa? Samson. Oh oh. Oh, tonton, kòman w ye la? Ou la vit gason. Kòman aktivite yo ye? Ah ben. Ah, nou pa wè menm non. Ah, ou lage m monchè. M pa ka lage w, ou konnen. Ou pa ka lage, bon ou lage m ou di ou pa ka lage m. Monchè, tonton. Dat m wè w. Aktivite yo k anpil. Bon kote lè m vin la, m mande aka pou aka di m ou nan jaden oubyen ou nan aktivite. Ah, tèlman chaje men, m pa gen tan. Aprè sa, figi a jèn. Enben. Pou sa n ap travay pou nou pa lage kò a. Paske toutotan w ap fè, w ap swe, e konsa kò a ap rete. Ya, sa ta di ke mwen vin pi jèn wi. Ah, n ap goumen. Ah, tèt chaje, aprè sa kote Aka? Aka al chèche yon bagay pou mwen la. L ap vini. L ap vini. Wi, eskize m. Telefòn mwen ap sone. Oh, oh. Alo? Ah, monchè, poukisa tout pale anpil sa la? Pouki, pouki, pouki? An, bon tenten monnen m gen pou ou menm ou chita w ap derespekte m konsa? Ou pa konn dwe moun tou? Ebyen w ap tann mwen pou m ba ou l, tann mwen pou m ba ou l. O! En, m p ap pran l nan men w. E pa paske m dwe w, w ap pale lèd avè m konsa. Tout moun konn dwe moun. Tout moun konn dwe moun. M pa konn prete w tou? Si jodi a m pa gen ou prete m yon monnen pou m fè yon aspèsyon kounye a la fò nan pale anpil pou sa. Antouka map fè piwèt m wè si ma baw kòb wa tande menn ou pa byen pale lèd avèm m se moun pa fèm sa pa fèm sa ebyen dakò frèm dakò. Nou vrèman moun tonton. Oh on 2000 dola m prete nan mon nèg pou m te fè yon aspèsyon. Pou sa nèg la m anndan raje la ap pale dwòl avè m wi pou kòb la. Se pa respekte mesye. Kounye a pou yon kòb yon moun prete yon moun nan tan sa la moun nan pa pou moun nan tan nou konnen bagay yo difisil. Men se si misye wè jaden m byen fre. Sa vle di gen espwa. Se kounye a l ap manke w degrad la. L ap manke m degrad pale lèd avè m. M ka ba w li pou ba li paske m p ap dakò moun non se avèk. Non tonton pa fè sa. Tonton w ap fè m wont kounye a la. Non pitit gason m. Tonton non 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 tonton wè mwen avè w nou alèz. Sa vle di ke nenpòt pwoblèm ou gen depi m ka rezoud m ap rezoud li. M konprann ou, m konprann jenewozite w la, men se timoun ou ye, m pa gen dwa pran kòb nan men w. Ou konprann? Kisa w ap fè ou p ap travay prèske monchè? Paske tonton, lè m fè sa, m pa fè l pou, m pa fè l pou ou espesyal, non m fè l pou Aka. Paske tout sakrifis ou fè, non, bon m di w. Paske tout sakrifis ou fè la, Aka kontribye ladan yo. Sa vle di ke Aka li menm se yon timoun, se sou kont ou li ye. Wi. Lè m pa ba li, se ou k ba li. Sa vle di ke si m gen ou nan pwoblèm, fò m ka jere sa. Pa fè m wont, pa fè m wont. M konprann sa. Non, gade. Premye bagay ki gen, m pa ta vle pran kòb la nan men w epi demen se m ap tande non m nan lari. Oh, tonton, oh, oh, non, tonton, ou pran m te, non, ou pran m te kontinye djè. Imajine w, si tout fwa nou fè yon bagay, dayè pa ou k mande m. Se mwen menm ki wè kòmsi ke moun ap derespekte m, m p ap janm dakò moun ap derespekte w. E menm ke m pa t gen la tonton, si se mwen ki pou fè sakrifis la, pote m t ap pote l bay ou. Paske m p ap janm dakò moun derespekte w. Paske moun mwen ye a, m avèk nyès ou, gen bagay depi l fèt, nyès ou pral parèt lèd tou. M oblije kouvri sa. Pa fè m wont. Pa fè m wont. Dakò, kòm ou fòse m pran. Oh tonton mezanmi. Mèsi. Kòb mwen kòb pa m, kòb mwen kòb pa w. Mèsi. Alò sa di m non, kòman jaden ou di m jaden a. Oh jaden an byen fre wi, byen fre. Bon se gras avèk misye tou ki te prete m kòb la ki fè sa. Paske pinèz t ap gentan manje jaden an avèk pichon. Epi tou tonton m pa vle pou ta bay misye move jan pou tout kòb la. Non bon se tout dwa li m dwe l ti nèg la pale men li pa sipoze pa lèd avè m pou sa. Gen dwa se yon moun li dwe moun nan pa lèd avè l li vin ba w presyon. Misye pa nèg ki gen pwoblèm pou dwe moun. Se konsa misye ka de tanperaman. Misye akrèk. Misye akrèk, li pa ka tann. Men tonton, m pa pote non. De tout fason, di a ka m te pase wè l. Di l m bezwen l. Ebyen ok, m ap di l sa. Sa fè m plezi tonton. Tonton pa panse ou touye mwen non. Non, mèsi. Mèsi, mèsi tonton. Ok, mèsi bokou. Mwen, m byen bezwen kòb la wi. M ap fè tankou m pa bezwen. Bon, pa gen pyès moun ki rele m. Pa gen pyès moun ki rele m non, m jwe kou a bon sou li wi. Bon, pa kite a ka konnen non. Di se moun afè bon yo ye. Ti kòb toujou bon. Sa ke menm lage ak anba vant misye la mwen bon m dechèpiye l. Mèsi frè m. Pale vre non la nou ka di misye pot tèt li ban mwen la mesye. Mèsi. Sa fè nou moun pa janm, pa janm dezespere nan lavi. Lè paw la poko rive. Pasyans. E mwen yo rele nèg pasyans. Oh! Ey, Sandalo! Sa kon chita konsa mwen. M fon ti chita m poze m nan. Sandana, m ap di w yon bagay, afè Dodly vire tounen. Dodly ap vin la l ap vin mande pou ou a, mwen m bay sa, m benyen pou l sispann. Paske ou gen mennaj ou. Lè mennaj ou voye je, li voye je li wè e moun nan ap pede antre, gason ap pede antre la, menm si w pa t nan anyen avè l ap panse w. Oh, mezanmi, kòman w fè chita la? M ap pale avè w, m wè w poko menm vin tande w di kouman m fè chita la. Kounye a lè l voye je l al gade li wè Dodly ap pede vin la, li p ap pote l byen. Li p ap alèz. Non manman. Se sa m ap di w la wi, li p ap alèz. Paske se gason l ye, pou l wè l gen mennaj li epi pou yon lòt moun ap vin mande pou li la. Paske kounye a ap gen yon bagay. Kanpe Dodly. Dodly pa anyen m manman, se byen m byen avèk Dodly. Dodly se Carine li renmen, se pa mwen menm. Li renmen Carine, li di pou m pale avèk Carine pou li, ou konnen Dodly depi m piti m leve. Kisa w ye, konn kondi mò? Kòman se mò Carine ye, Carine pa mò Dodly pa mò. Hey! Mwen manje koli e kòsay mwen. Gen bagay ki rèd. Ou di l sa la l pral fache. Kisa l di m la a? Bon se pa mwen Dodly renmen. Epi tou Ou menm avèk Carine kiyès ki pi gran an? Menm ke sa manman, menm ke Carine te pi gran. M panse se Carine ki te ka pote pou ou, ou pa te ka pote pou Carine. An e nan sa w ye la a? Pa gen laj manman, pa gen laj. An e nan sa w mete tèt ou la, enben, enben, ou wè la? Fon ti poze wi. Bon, jan m wè a la, kòb ki nan pòch mwen, m ta achte yon ti gaz mouze wi. Pase non sèlman la ti plan sa a, ou ka byen soti, e fò mouze bannann nan dèyè. He! Yon tou m genyen mesye. Tonton! Aka, m bezwen w vin non. Bon, Ou pa kanpe dèyè a pou kò tonton. La m ap pran, m ap gade la, yon kaz m bezwen achte la pou m ka wouze. Manman ti non l ap mouri. Ah, Samson te vin la wi. E vre? Wi, te vin kote w la. Sa k pase pou w pa t rele m? M pa t rele w. Sa w gen w mache konsa? Men tonton, m ka toujou sòti. Ou ka toujou sòti. Ou te ka rele m nan telefòn di m sa. Aka fè respè w, aka piga w fè m pèdi lagras mwen nan mache moute desann. W ap fè Samson ap fè jalouzi, fè sa n bezwen fè a nou pa ka fè l. W ap gen pou m ap fout ou move kalòt w aka. Paske ou wè jan lavi a, lavi a pa dous. Si nou jwenn yon ti kote pou nou souse yon zo, piga w fè zo a vin twò di nan bouch nou non. Ou tande sa m di w? Men tonton, tout sa w di m fè m pa fè l, èske lè w bezwen yon bagay la ou pa jwenn li? Chita bouda w lakay ou, chita bouda w lakay ou lè nèg la bezwen w pou l jwenn ou. Se sa m di w. Men tonton, e pa t lwen m ta ale non. Epi m te di m pa t ap di w sa a wi. Sa k gen la w pa t ap di m nan? Kisa? Mwen menm m gen yon bagay m pa di w, ou pa di m nan. Sa l ye la w pa t ap di m nan? Misye te vin la, pandan m ap plenyen. M fè tankou m resevwa yon kout fil. E m ap di moun nan konsa, ou pa ka ap joure m poutèt 2000 dola w ap joure m. Tout moun konn dwe moun. Li ba w, li ba w. Rapid li konte 2000 dola. M fè tankou m pa bezwen kòb la. M pa pran kòb la. M pa bezwen, m pa pran kòb la. Ou te byen sou sa. Yo ap di m te byen sou sa, e pa pou sa m fè l. Oh, nan pòch ou bèl la, wi tonton. Si pòch mwen bèl, w ap pran bay. M pa pran anpil non, paske ou konnen se kòb pou m achte gaz. M ka wè sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ba, kenbe sa menm. Oh, 1000 goud tonton, nan 2000 dola, 1000 goud. Pou m achte gaz, pou m achte bagay pou nou mete anndan pou nou manje. Ou pa al pran kòb la, w al gaspiye, al gaspiye. M pa gaspiye, ban m yon lòt ankò, ban m yon sèl ankò, fè de. Ban m youn ankò. Ou mèt ban m yon lòt ankò. Ban m yon lòt ankò. Frape youn nan figi m tonton, frape youn nan figi m ankò. Kite m pale avè w. Ba ou pou al gaspiye epi m al achte. M pa gaspiye, sa 1000 goud ka fè tonton. Ban m yon lòt 1000 goud ankò, oh oh. Mwen. Men. Wouyy! Mezanmi! Samson pap di m, premye fwa Samson konn wè m avèk Dudley. E vre? Anben ok, pa gen pwoblèm. Samson pap di m. Ay nan sa w ye la a? Anben, anben, m gen rezon. Fò m nan nwit lè m kouche fò m gade kote m ap wè w. Ou pral, ou nan leve mò. Kòm nan leve mò a m ansanm ye. Oh, kisa w ye timoun ou ye? M panse si Dudley renmen Carine, Dudley pral pale avèk Carine. Men se pa ou menm ki konn misye renmen voye moun vin koze avè m. Ah ouais. Mwen gen dwa pa pè Carine. Hey hey! Sandjana detay nan men. Oh, kisa m fè la m detay la la manman. Manman m pa ka chita la non, gen marengwen. Oh, ki w fè chita la? Ou fini m mèt ale? Mwen, ou pa di mwen de sa m dwe nou mwen. Manman m gentan pale avè w, Dudley pa anyen. Se byen m byen a Dudley, ou konnen se byen m byen a Dudley. Sa m fè pwoblèm a Dudley deja. Lè l pede wè l avè w, sa w konnen l ap di? L ap man, lè l poze w kesyon kisa w pral di, ou pral kenbe pou w di l wi, se w ap koze avèk, ki yo rele l? Carine pou Dudley? Konsa w pral di Samson? Manman sa pa anyen tande. Non, si e konsa w pral di l, paske m konnen si e konsa w di l, l ap gen yon repons pou ba w kanmenm. Yo a konn avè l. Depi m ka chita nan marengwen sa yo mwen. M pa konn kijan w fè chita la non. Gade li, gade l ap kase an de wi. Hey! Ok. Je m la pou mwen nou. Demwazèl, mwen m pap kite pyès demwazèl tchwe m, fè tansyon tchwe m. Je m la pou mwen. Ok. Bèl bagay. Vire la malo. Si m jwenn ti fèy la la m boule. Afè Hyppolite, nèg ki toujou move mwen m ap souri avè l lontan wi. Se sa ke m di w. Piga w fè m pèdi lagras mwen. Ti jennonm nan, li renmen w vre. Ah, ki bagay lanmou w ap pale m la tonton? M konnen w pa renmen m vre. Mwen konnen w pa renmen l, men se dechèpiye n ap dechèpiye. Li gen mennaj li kounye w ap pale m de li renmen m vre. Kounye a la yon moun ou kè l gen plas pou nou de, si l ap fè yon chwa la, e pa fanm li an l ap toujou pran. Se pa met bagay sa yo nan tèt ou. Se ou wè manni an, se sa k ap tonbe a se li pou w wè. Se sa, e sa k fè m rete, men apre sa kisa k t ap kenbe m ankò la? Sa k t ap ka kenbe m? Mannik di. Alo? Likid wi, likid wi. Wi, di alo. An di alo monchè, ou pa ka pale avè m poutèt yon monnen monchè, 2000 dola m di ou pa ka tann. Pi fò ban mwen 2000 dola. Konnen m fèk m pa ka monte twò wo tou. Ah monchè, ou te sipoze ba nou kout 4000, 5000. Non lòt jou. Non lòt jou m ap fout nou move bil nan mouda l. Li te di l bezwen w pou pase kote l wi. Bigè, ban m tou al kote l la tou tonton. M pral tou plen, m pral di m pa gen kòb, bagay mwen fini. M pral di nou pou dal bagay la. Ou wè si w pa rantre yon 2000 tou mwen. Ah, m pa bezwen 2000, m bezwen plis, yon 5000 m bezwen la. Sa, kounye a la wè li si w te pran pi fò la, e pa 2000 goud sèlman ou t ap ban mwen. Ah, gade sa la, pou m al fè pwovizyon, m fè yon ti pwovizyon pou nou met anndan. Epi m achte gaz pou m mouze. Ki bagay pwovizyon w ap pale a la? E mwen menm ou konnen m bwè ti gwòg mwen, fò m kite yon 1000 goud pou m bwè ti gwòg. Ki bagay pwovizyon sa n ap manje? Ebyen e kwè bon li gen bagay lap ban mwen wi. Lèl bay yo se sak kabrit di sak nan kle machwè se lik pou sa ap vin la. Lè lòt bagay yo vini, n ap konte sou yo, men poko la m ap vin konte sou yo. M ap pran kòb la m gaspiye, lè fini mwen menm m pa manje. Ban m gentan al kote la. M konnen w sansib pou manje ou menm. Men wi. Epi lè w fin fè epi vini pou fè yon bagay manman. Ok. M ap kouri al kote la. Ale, ale, ale. Ou konnen kòb la enpòtan? Ale, vin ak kòb wi papa. Ma oh, ou konnen m pa pote anyen. Ok. Bon, al achte yon ti gaz mouze. Rès la m fè yon ti pwovizyon met anndan. Bwè ti gwòg mwen, manje, m pa fè anyen. Pa gen pwoblèm. M pran galon. Ban m pase pou mwen. M pa bezwen pran sa nan men w. Ban m pase dòt li pa vin nève m granm maten an la non. Ou bèl maten an. M ba l ou. E pa fè m fè malelve la non. Ou pa konsa. M pa konsa? Ou pa yon moun konsa. M pa yon moun konsa? Ka, gade, gade. Fò kite m pale. Sa m sa w pral di m la? Sa w pral di m? M pa dakò moun fè m sa. Pa fout di m sa pou m fè tande. W ap vin di m pa tchipe a. Tika. Kounye a w bezwen vin fè fanm ou vin bat mwen la, w vin ap swiv mwen. Tika, se, ban m ba w. E m gentan konnen e lè w t ap vini. Tika, m pa gen okenn rapò fi a gason avèk Bianca. Wi, Bianca se te ansyen mennaj mwen. M pa ka diskite. Wi, Bianca se te ansyen mennaj mwen. M kwè depi menm jan m te di w, se yon moun kòmsi ki vle tounen avè m. Ban m di w yon ti koze. Talè, gade m byen, yo ta voye w chèche egare, mwen menm ou t ap pran. Wi, ban m ba w byen. Kòman? Ok, pou yon moun li se ex ou pou l gen priyorite sou ou konsa? Tika, m kite Bianca pou malelve. Ou kite l pou malelve? M pa swete w sa. Enben ou vin jwenn yon malelve kounya. Yon malelve ou bezwen met anfas ou kounya la. Se vre? Ou kite, wi, m pi mal ke Bianca. Si w pa t konn sa m di w sa. M pi mal ke Bianca. Nou toujou panse nou gen may. Kounya la, wè kote wè m chita nan kwen m nan, wè m tout moun k ap anmède m, m di m pa bezwen moun, m pa bezwen moun. Kounya pou w rann lavi m enposib, lè fini w gen Bianca dèyè do w k ap dòmi chak swa. Kisa? Wè Santana pou m di mèsi. Paske e Santana k ap jwe nan tèt mwen. Ou serye sa w di a la? Bianca ap dòmi dèyè do m chak swa? En en, dèyè do m li dòmi. Ok, Tira, pou nan zòn nan avè m la, vire la, epi kòmsi pou Bianca ta madanm mwen, m ta plase avè l pou w pa konnen. Epi kòmsi pou m ta gen Bianca madanm mwen epi m ta vin, pou m ta vin pale avè w. M ta pral fè l lwen. Ou ta pral fè l lwen? M ta pral fè l lwen. Jan nou gen je chèch sa? Non, non. Dayè, m gentan konn ki Bianca se yon moun ki malelve, ki pa, m pa t ap janm fè l. M ta pral fè l lwen, non. Non, m pa renmen, m pa renmen. Ou jete m twòp. M jete w twòp? Ou jete m twòp. Se kòmsi. Ou pa rann mwen yon sèvis? Ou wè lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa rekonèt mwen tande. M ta dwe tou kite zòn nan, Tika. Paske m ap trè malelve. M ta dwe tou kite zòn. Kounye a ok. Di m, ou maledve oubyen mwen menm ki pral rann ou maledve? M pa konnen non, m pa konn sa w ap vin di m la non, m pa konn kot Badjo. Pa fout mwen. E m di w pa mwen w ap vin di m sa w ap ranje pou mwen an. M gen miwa lakay mwen wi w ap vin di w ap ranje pou mwen. Gade, ban m ranje bagay la pou ou. Sa w pa manyen m. Tika, ou bon bon. Ou vle di m se reyaksyon avantyè a ki fè w gentan nan nivo sa a? E pa vre. M pa t gentan pale w. Tande, m te di w wè mwen menm kote w ye la, m pa bezwen chèz a de. Si w te renmen m ou pa t ap janm fè l menm. Renmen pou kisa la? Ou pa t ap janm fè sa w ap fè yo la menm. Ona! Oh, bonswa wi lala. Kòman w ye la? Mwen byen. Silvouplè, Samson pa la? Non, Samson pa la. Oh, sa w gen menm la wap gade m de la tèt o pye pou reponn mwen Samson pa la. Kòmsi se yon moun ou pa rekonèt. Sa ka fè diferans? Wè yon moun oubyen rekonèt yon moun? Oh! Waw! Antouka, manmi Lala, m pa vin la pou sa non. E Samson m te bezwen, kòm ou di l pa la. M te bezwen, m te gon bagay pou m te di w. Samson pa di w anyen? Wi. E vre? Epi m wè w pa kontan non. Wi li di m. Paske m konnen li di m li renmen avèk Sansiana. Oh li di w li renmen avèk Sansiana? Li renmen avèk Sansiana tou? Oubyen li renmen avèk Sansiana? Gade m toujou manmi. Ban m vire pou w ka wè m pi byen. Manmi, ban m di w yon bagay. M panse li lè li tan wi. Atansyon, madam Lala. Ok, madam Lala, manmi Lala. Li lè li tan pou sispann fè sa w fè a. Kisa? Kòmsi lè m vin la ou gon jan w reponn mwen, ou gon jan w pale avè m. Sa e pa li, e pa li kòmsi ki ap rezoud pwoblèm nan. M ap di w byen. Ou vin mande pou Samson, m di w Samson pa la. Ok. Ou pa gen pyès esplikasyon pou ban mwen. Se fini? Ok. M gon bagay pou m di w, Manmi Lala. E kòm m pa konn si Samson te gentan pale sa avè w, men mwen m ap di w. Ou pral grann wi. Santiana ansent? E pa Santiana. Bienvenue. Se Aka. M pa konn si Samson di w sa. Kisa kaka? Mwen menm, mwen ansent pou Samson. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, fòk ou mete w prè paske ou pral grann, ou pral gen bebe pou souke. M ap di w byen. Mwen konnen Santiana renmen avèk Samson. M pa konn Aka, m pa rekonèt Aka. Ok? Afè Aka w ap vin pale m ansent lan, sa m pa konnen l. Ah ok, pou pou w te alèz se pandan w avèk Bianca, pandan Bianca gentan konn kay mwen pou l ap vin mache tete se bò tèt mwen, mwen menm pou m di w wi Dudley m renmen w anpil, m pa ka viv sanw ou, bagay sa, m p ap rann lavi m sèvis sa. Sa se bagay ki regade w. Ansyen mennaj mwen p ap janm. Ki te fè reyaksyon sa m pa t ap, m pa kwè m t ap kanpe menm jan avè w. M pa kwè m t ap mete m nan menm nan. Wè mwen menm, wè tande m tande moun pa konn fè ex edmi, wè mwen menm ansyen mennaj mwen, Kote l pase m pa pase la. Si l te bon pou mwen m t ap ret avè l. Se paske l pa bon pou mwen ki fè m kite l. Kounye a ok. Ou pa a Bianca ankò. Kounye a la pou Bianca ap rele w nan telefòn pou w ap di l konsa tèt ou t ap fè w mal, w al kouche, ou pran lari. Kounye a pou l ap rele w nan telefòn ok tèt. M byen kontan. Yon moun ki ok li rele m di m l ap vin lakay mwen m di tèt mwen ap fè m mal. Manti! Manti! Ou te la? Manti. W ap vin di l rele w. Bonjou a la verite pou mwen menm. Wè bonjou a la verite. Oh. Pandan on sè, on reyaksyon moun fè m di w men poukisa l fè reyaksyon bonjou m gentan pa la verite? Karine. Bondye pou mwen m pa janm fè, m pa janm kwè nan moun non. Karine, wè lè. M pa janm kwè nan moun, m pa janm fè moun konfyans. Wè lè w rive nan moun k ap blofe w yo, y ap blofe w epi y ale. Pito on moun blofe m m pa konnen. Olye ou menm konn verite a, pito m bon. Ki verite, ki verite w konnen? Desen m fè ba w. Ki verite w konnen? Konnen. Pati. Pito m pa pale tande paske m pa vin fè kout san la, m pa vin fè m fè move san la. Wè m menm, m pa kite peyi m pou vòlè tande, m pa kite peyi m pou zak. Epi wè w pap vin mete m deyò la. Ou pap fè oken fanm vin mete m deyò kote m ye a la. Dakò? Ou sonje de sa w fè la? Jan w t ap pale avè m byen dous kòmsi yon moun vin fè w. Mwen t ap pale a dous, m te di m t ap renmen avè w. M pa janm di sa. M te ba w espwa, epi m t ap pale avè w dous. Wè mwen, toutotan w poko fè moun, ou pa konn Ou pa rete nan yon kad zanmi la non. Menm nan yon kad zanmi ou pa rete la non. Yon zanmi pa t ap reyaji jan w ap fè a la non. Poukisa zanmi an? M te di w m bezwen zanmi? Ou p ap janm bezwen moun nan vi w? Ok, poukisa m pral bezwen moun sa la? M manje, m bwè, m gen kay mwen m ap dòmi. E pa lwe m lwe kote m ye a la. E sa sèlman w bezwen nan lavi w? E pa lwe m lwe kote m ye a, kisa m bezwen ankò? Si w gen yon pa bon la, kay la ap mennen w lopital? Vwazinaj yo ap ede m. W pa bezwen fatige w se pou sa. Epi Bondye anlè a l ap pwoteje m tande. Vakabon fini. Kenbe mo wi lè w wè m pou pa salye m wi. Pase depi w salye m. Lè m salye w wa souflete m. M ap fè w malonèt chen pa fè kochon. Wa souflete m. M al manje w. Wa ban m souflèt m al manje w. Genlè Santiana k pwale dim la. Eske kounya tou li pa gentan al plen tèt Santiana? Eske m ap ka al kay Santiana m al mande Santiana èd la ankò menm? Wè Bianca ap Yo lè w gen fi ki maledve, lè w gen fi ki pa konprann menn. Moun nan wap pale a yon moun omwen, li ta nit panse a entèl m bezwen w wi. Fò l vin fè maledve a menm. Ooh. Franchman. Sèlman m konnen Santiana ak mennaj Samson, epi m fini. Manmi Lala ouvè zye w byen pou w ka wè m. Kòm ou pa rekonèt mwen, ouvè zye w pou w ka wè m. Men mwen menm. M wè w devan mwen. Se mwen ki aka. Yes, m wè w devan mwen. Ebyen se mwen k ansent lan. Se mwen la, vant sa w ap gade a la, anndan l, li gen yon ti Samson anndan l. Talè, ban m di. Ou konprann? Sa vle di se Samson k papa l. Li pa gen 2 mèt. Se Samson ki papa l. Kòman w santi w, ou konn yon nèg gen mennaj li epi w ap tchake avè l anba anba? Kòman w santi w? E m ap di w byen, kòm Samson se vakabon, l ap mache pran kòb mwen la pou l bay fanm deyò, si se yon monnen l te ba ou, li vin arive ansent ou, li pa t pwoteje tèt li, jete l. Oh non manmi, pa fè sa. Gade m byen pou w wè si m sanble yon fanm, kòman m te ka di sa, yon lè, yon ti lari. Se paske mwen sanble yon lè ki fè m di l. Wi ou sanble yon lè. Ou wè si w pa t manman Samson? Ou sanble yon rès moun. Ok. Kwa? M pa p reponn ou non, paske wi ou se manman Samson, m pa gen dwa kòmsi pou m ap di w bagay pou m manke w respè. M konprann sa w ap di a, lefètke w gentan konnen Santana, sa ka rive se Santana ou vle, w ap pale avè m konsa. Men fòk ou konnen tou, An depi de jan w vle Sansana, ou se yon fanm. Sa vle di sou okenn pretèks ou pa gen dwa ap minimize m jis paske w vle Sansana. Ou ka wè Sansana sa w vle a. Ban m di w. Ou ka wè Sansana sa w vle a, kòmsi li pa menm enpòtan nan vi Samson jan w mete l la. Sa pa regade w, se pa ou k pou di l. Ok. Ban m di w byen. Antouka manmi prepare w, se sa m t ap di w. Prepare w paske w pral grann. Ou pral gen okipasyon cheri, ou pral souke bebe maten, midi, swa. Di tou regwe pou yo prepare yo pou ou. Se vre? Se pa mwen menm. Ou k ap jete l? Ou menm. Ou pa ou k ap pote l, ou pa k ap di m tou regwe, mwen k pou konn sa m ap fè a timoun mwen manmi. Se ou k konnen. Enben, m sèlman anonse w sa. Paske pou lè w wè m ap, lè m vin la m ap kage sou do pou w ka gentan konnen ou ti bebe ou pral souke. Se senp ke sa. Kòmanse souri avè m manmi Lala. Pa fè sa. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, pitit la ap fèt. Sa vle di ou pral grann. Deyò nan lakou nan. Orevwa manmi Lala. M te kontan wè w wi. Sanwont. Deyò. M te kontan wè w manmi Lala. Samson k fè l. Pase li jwenn tout ti avadra nan lari, pran bote kòb mwen nan tout ti avadra jwenn nan lari, ap ofri kòb. Samson plen bouzen. Se tou nòmal pou vin agase m atè lakay mwen. Samson ki fè l. Mèsi Samson. Ebyen, m pral bay DJ F nouvèl la pou ou Samson. Se sa w ap mache fè? Fè bouzen antre nan lakou m vin agase m, di ke yo ansent pou ou? Se sa? Ok ak.